Monde de confusion. N ap viv nan monde de confusion. Nou pral rakonte w enpe les critères ki pwouve ke n ap viv nan monde de confusion. Pa bliye non pa n se Soirilis Nousle. Se avèk yon gran kontantman pou nou rantre lakay ou jodi a. E n ap pwofite okazyon sa a pou n salye tout abòne n yo, ansyen, nouvo, ki toujou pran leswen pou gade videyo n yo, ki pataje yo, ki kite yon like e ki kite yon kòmantè. Waw! Ou pa konnen ki volim de sourire ke ou mete sou kè nou. E sa motive n plis. E ou menm k ap gade videyo sa pou la premye fwa sou chanèl la, ou pa ta renmen fè pati fanmi lan? Ebyen abòne, lè sa ou va ede n grandi an kominote. Ann kontinye. Monde de confusion. N ap viv nan monde de confusion. Li pa osi fasil jan w byen dispoze w lan, pou li menm pou l byen dispoze pou l viv avè w konsa. Pandan w ap chèche fè l plezi, epi li menm l ap rabese w, pa enkyete w, li gen yon lòt ke l ap flate ki pa menm sou bò l. Pandansetan w ap chèche lajwa pou mete nan kè l, epi li menm l ap devalorize w, pa enkyete w, li gen yon lòt l ap pèdi tan dèyè l ki pa menm sou bò l. Pandan w ap rele l, l ap refize apèl ou. Waw! Poze w. Li gen yon lòt l ap pèdi tout tan l dèyè l ki pa menm sou bò l. Paske n ap viv nan yon mond de konfizyon. Jan w byen dispoze pou viv avè l, jan w byen pran tan w, waw, pou w valorize l lan, li pa osi fasil pou w jwenn li de fason resipwòk, paske n ap viv nan yon mond de konfizyon. Pandan w ap prepare vi w, pandan w gen tout plan de vi pou viv avè l, poutan li menm se pwofite l vin pwofite w. N ap viv nan yon mond de konfizyon. Pa enkyete w. Pandan l ap fè sa, li gen yon lòt ke l dispoze pou l viv avè l osi, ki pa menm sou bò l, paske n ap viv nan yon mond de konfizyon. Se jis pou di w, jou ke w konprann tèt ou, jou ke w konprann tèt ou, jou ke w reyalize kisa ke w vo, jou ke w reyalize kisa ke w ye, ou p ap bay tèt ou pwoblèm pou yon moun ki te nan vi w a ki deside ale. Jis fè yon analiz, kòman sa te ye nan kòmansman. Se te bèl vi. Men jounen jodi a, bagay yo chanje. Li deside ale, jis kite l ale. N ap viv nan yon mond de konfizyon. Li pral rive yon moman, li pral di si l te konnen. Men elas, l ap two ta. N ap viv nan yon mond de konfizyon. Yo toujou di l, bon fanm ap soufri anba men move nèg. E bon nèg tou ap soufri anba men move fanm. N ap viv nan yon mond de konfizyon. Nou pa kab chanje anyen. N ap viv nan yon mond de konfizyon. Jis lè w fè fas ak yonn nan sitiyasyon sa yo, w a jis raple w ke n ap viv nan yon mond de konfizyon. Lè w pral nan refleksyon pou di, jan m byen dispoze m pou m viv konsa avè l la, se konsa l ap viv avè m. Waw! Èske se lavi? Men non, n ap viv nan yon mond de konfizyon. Jan w byen dispoze w pou viv avè l la, jan w prepare plan de vi an, li pa osi fasil pou l wè l konsa. L ap wè l konsa, men se avèk yon lòt, pandansetan li menm l ap rabese w. N ap viv nan yon mond de konfizyon. Pa bliye se te frè w Soirilis Nousler. Si w te renmen ide a, jis fè nou santi sa atravè yon like, yon kòmantè. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.